Ban mwen la pitit, mennaj mwen genlè sot wè ti fanm nan. Paske, vrèman dyaspora sa move la pitit. Bon, l pap kite avè w menm si w t ansanm avèk dyaspora. Ou konnen mennaj ou an depi w gon nèg l ap ba w kòb, li mete w devan epi l chèche kòb pou l ba l. Men la, se bagay diferan ke l ye. Lè l konn ap fè dyaspora pou mwen, se lajan m konn pran nan men yo. M pote ba li. Tout tan yo tande l ap fè sa tou. M pa janm wè kote dyaspora yo tounen mwen kraze pou m ba yo non. Se sèlman lajan m toujou ap pran. Yo ap mete w devan konsa. Men fwa sa. Sitou kounye a dyaspora gen pou l antre Ayiti e se pou mwen l ap antre Ayiti. E m deja renmen nèg la. Nèg la gen lajan. Ou pa panse mennaj mwen pèdi m? Pèdi w, ou di m la wi. Dyaspora! Ah monchè, nèg poze man. Sak jere menm? Nèg ap swiv bagay yo man. Ou konnen, vye vi man. Ou gen nenpòt 5 jou la, selon sa yo di m. E jodi a ou pase ban m baz. E pa menm baz ou pase ban m menm, men wè m chita la epi ou tou pwopòze se lakay mwen w ta prale. Ah, ou pa oblije pran l konsa man. M te Wanament. Sa vle di kilè w vini? Kilè w vini? Pandan ke m Wanament la, m vini samdi. Epi m fè 3 jou Wanament epi aprè jodi a, m rantre Okap jodi a menm. Tout jou sa ou gen ou Okap, se kounye a menm ou ta pase ban m baz. Ou pa t zanmi m vre? Kèt! Yo, m soti deyò a depi maten menn. E m antre la m pa jwenn ti baz la e m pa jwenn anyen pou manje. Mwen sa, sa e gwo dezòd bandi ap ban m anndan kay la. M pa ka fin dòmi byen twòp. Shit! Mwen ala dous se nwa. M pa konn fè toujou sa m pa manje. Men afè jan pou ti manje a degaje m pa konn vini la menm. M di konsa si m pa fè yon dyaspora m ap kite kay la. Bon, m gentan mal pase deja m pa ka toujou fè bagay sa menm. Bon, gade koze. Shit. Kite antre la menm. M pa ka soti, m poko menm vire do menm epi soti deyò a, ki koze sa? Oh. Sa ye la antre. Fè m konprann non. Gade, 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 koze. Ok. Ou soti la? Sa vle di sèl ou ki gen dwa soti, m pa gen dwa soti tou?